Tonton, pale m non. Pale m de ou, kijan w wè Pòtoprens la? Monchè, Pòtoprens, Pòtoprens. Monchè, gen vi. W ap bwè, w ap bay, w ap bwè frèz, w ap bwè tout sòt de ji. Mesye wo. Bon, mwen menm m t ap regrèt e si w pa t vin la. Fò m ta vini. E tonton m ye m di w m p ap pèdi. Tonton m pral poze yon dènye keksyon. Monchè, ou poko ban m anyen sou tout bagay sa yo m gentan reponn la a non. Non, w ap jwenn kado. Paske w twò bon. W ap jwenn kado. Bon, se la, se la a, la ou pral koke chòt ou. Mwen, gon bagay ou te rele, m potko ri, m bay Ti Malis, m potko nan Ti Malis. M te nan gon ti liv yo te rele Silabè. Silabè? Wi. Pale mwa desanm. Ay. Bon. M te bon. Kite m ba w non. De fwa de. Oh, sa twò fasil, monchè. Sa twò fasil. De fwa de 12. Oh. Genlè m pap kolo vre. Oh, men. Bon, si m poze w kesyon, wa reponn mwen tou, wi. Wi. Lè w gen 8, ou met 7 sou li, konbyen l ba w? 12. Monchè, monchè, w bon vre. Bagay rapid, 12. Apa, kounye a, ou gen 8, ou met 7, li ba w 12. 12. 12 sa a rive. Bon, w ap pran l jan w vle l. Bon, kounye a, nou pral nan jewografi. Wi. Paske timoun kounye a pa konn anyen nan lekòl non. Tonnè kraze m. Oh! Oh! Kounye a, yo toujou di latè wonn vre. Latè wonn? Men yo panse sa, men latè pa wonn. Oh! Latè, lè yo di latè wonn, ou menm, kounye a, yon moun ta poze w kesyon sa pou w pran kòb ou, w ap di latè wonn? W ap pèdi kòb la wi. Kisa w pral di la? W ap di latè, dyòl latè, menm jan a yon pòt. Ou pa konprann. Bon, kote w jwenn bagay sa? Bon, gen bagay m bliye. Se ou k ap fè m sonje yo la. Oh, bon, latè pa wonn. Wi. Kounye a m ap mache, m rive depi nan mango m tounen. Hein? Kounye a pou di m latè wonn? Non, l pa wonn. Oh. Fò m ta fè viwonn. Ok, ok. M bon, monchè. Bon. Kounye a fò w ta poze m yon dènye kesyon. Bal ba ou, bal koke chòt ou. Bon, m ap tann ou tou. Bon, ou konnen m tou bon, bon, ban m retire vès mwen. Ah, monchè, bon, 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 mwen te kenbe vès la sou m pa konn poukisa. Ah, se vès la k fè m ap reponn ba yo. Non, ou pa janm konnen. Ban m flank vès mwen atè. Ann ale. Bon, men fwa sa a, papa, m ap gen yon wi. Ah, bon, m fèt anvan. M pa t sou do w ap di w pile reken. Gade gen eksperyans tou. Tande non. E sa m ta ba l la. C'est quoi la grammaire français? Menm si m pa fransè, m ap reponn. La grammaire français e la fransè. Gade yon kesyon m konnen misye pa t ap pran wi. Oh, monchè m bon. Monchè m pa ka ret ankò, m fatige, m reponn te twòp twòp ba. Kounya, si e nan tan lontan, e kounya lekòl te ye. Nou te ale wi. Mezanmi. M pral lage kò a la gason. Enben degaje w non. M pral lage. Pase ou sot mache la. M sot mache anpil m ap lage. Ale repoze w non. Bon m pa konn si m pral jwenn ti men. Benyen m pral benyen. Esther, E, ou pa tande gon feyton kap fè aktyalite sou YouTube? Ki bagay? Kòman l rele menm? Ou pat konn sa? Gade l non. Ebyen pitit cheri, ale sou YouTube, klike sou chanèl Benson Charit la, epi tou wap jwenn tout bèl ti bagay yo. Sa w di m la? Men sak pi enpòtan, li rele enpòtans de ledikasyon. Si w pat konn sa m byen di w sa. Ebyen lè m rive map fè sa, bon. Pandan nou la map tou kòmanse tcheke pou m wè. Epi tou ou ka voye fanmi w, zanmi w al abòne a chanèl Benson Charit e w pap regrèt. Ebyen pa gen cho non. Travay la fèt, li fasil. Men nan men, anpil chay pa lou.